fè la nèg? Ki kote m fè? Bon, pa m konnen wout gajè. An nou fè la nèg. Bò la konn gen chèf wi nèg. Sa w ap di konsa nèg? An nou fè sa pito monchè, bò la konn gen chèf. Oh! Kraze k gen isi. Mwen m ap fè la depi chèf kwaze ke nou wi ap arete. Misye mesye. Bon bay tande koze. Wè mwen sa m t ap di w la wi. Bon sa m te di w fè kounye a w ap di m mezanmi. Koze k gen isi. Se idantifye nou. Chèf la pa gen anyen non. Pa gen anyen? Ou fè tou non di pa gen anyen. Nan fèt chanpèt nou soti chèf la. Fèt chanpèt a ki? Deyò nou soti chèf la nou pa gen ka pyès. Ebyen zanmi etèn moto la silvouplè. Men li nèg. Bon ou ki fè sa nèg ou fini wap di koze ankò nèg. Zanmi desann. Si nou pa gen pyès mesye desann gade kaka pa fè kaka sa non nèg. Nap jere sa gen lòt fason nou ka jere sa yo. Enben fè rapid fè rapid. Bay yo dil yo ye. Men kenbe sa kenbe sa nan men w wa bwè dlo li pa gwo. Aprè sa aprè sa. Yo renmen kòb la bay kòb la. Oh! Bay kòb la! Bay li! Bay li! Bay kòb la! Bon m poko pran kòb ke nonm nan prale. Kòb la prale! Ey! Pèt ou la! Pèt ou la! Kenbe sa! Banm kòb ke nonm! Mesye kanpe! Kanpe moto a! Kanpe moto a tonnè a! Fout kanpe! Pa fè m kaka konsa! Wè ou may sonje w panse. Fè bak, fwa prale sou moun. M fout kalibrey la. Sa k gen isi?